Mesye o! Gade sa ki rive m. Men jodi a m konnen jounen an p ap pase pou m pa rankontre ak Ketlove. Fò Ketlove ban m yon dènyè chans. Mezanmi! M la, Ketlove kite m. Jodi a e la pou Ketlove pase. La menm! O Bondye! Wè Ketlove vin jwenn mwen non! Oh, sa pa kouzen m? Hey, kouzen sa w fè la? Young man, sa k ap fèt menm? Nou byen la, n ap pran ti van, ou konnen lakay la genyen anpil chalè. Ou pa janm pran nouvèl granmoun nan menn? Ki granmoun sa? Pè Leyon menn. Ah, sa l te genyen? Granmoun nan ede men nan tèt, manchèt li bò kote l, l ap kouri moute, kouri desann. M mande sa l genyen, oh, madanm li kite l. Kè m fè m mal pou granmoun nan wi menn. Lè w ap gade pou wè granmoun nan fin rive nan laj sa, se lè pou l ta repoze l, pou pitit li ap okipe l, lè w gade byen pou wè granmoun nan, l ap bay tèt li pwoblèm nan fanm, a wè m jwenn avèk yon boutèy o li pral mete vyann bande. Kounya pou m di w menn, medam sa yo menn, se konsa yo ye, depi yo gentan konnen yo ka, granmoun nan ka fasilite yon bagay, w ap wè tout ap pot boure sou li. Ala mwen menm ki rele tou gaye yo pa ka rive sou mwen. Paske yo gentan konnen mwen m pap nan bay e pawòl m ap ba yo chak jou demen demen demen. Lè yo gade yo wè sa y a ret nan wòl yo pou kò yo. Ok Keisha pitit mwen, kòman w ye? Mwen anfòm wi kouzen, sa w fè atè la? Monchè Keisha, konnen Ketlove kite kay la, jodi a m chita la Keisha, fò Ketlove pase la menm. Pa di m si se yon fanm ki kite w pou w chita atè nan sitiyasyon sa m wè w ye la. M pa ta kwè yon bagay konsa pou yon fanm pou vin chita atè konsa bò yon lari. M pa kwè bagay sa menm. Kouzin ou pa ka kite lanmou ap fè w fè tenten konsa pou vin chita bò yon lari konsa. Li pa bon pou ou. Kouzin pa kriye kouzin. A kouzin pa kriye. Se mwen ki ta pou di w. A kouzin. Konsole w kouzin, konsole w. Konsole w kouzin, ann ale, ann soti atè a kouzin, konsole w. Ketlove! Ketlove! Bonswa cheri. Bonswa, sa w fè la? Bon cheri, malgre tout sa k pase, jounen jodi a, mwen pran yon desizyon pou tounen nan kay la. Tounen nan kay ki bò? Cheri an verite, ou wè sa ke m ap di w la, depi lè w pati a m pa dòmi, m pa manje. Epi dòmi pa nan je w pa grangou, e tou nòmal pou w pa dòmi pou w pa manje. Men si w te dòmi nan te nan je w te grangou w t ap manje. Men cheri, m kwè lavi a e pa konsa l ye. Avan mwen avè w nou te ansanm, nou te gen yon antann. Mwen te chwazi kontize w pami tout jenn fi ki t ap viv sou katye a. M pa kwè jounen jodi a nou rive nou gen yon timoun ansanm, n ap viv, fwaye nou byen fonde. Pou e kounye a pou chwazi kite kay la cheri. Ebyen e kounye a w fè tenten an? Se kounye a m kite l, si w te kite l depi, si w te gentan fè tenten an depi anparavan, m t ap gentan kite l depi anparavan. Cheri, m ta vle w konprann mwen. Gade pou wè ki valè efò ke mwen fè pou mwen avè w fwaye nou kapab rete soude jis nou ka rive gen piyon pou n ap viv ak piyon nan kay la. Se yon modèl pou nou ye pou piyon. Ey, banm di w bagay, preche m w ap preche la. Chalè a cho m bezwen al benyen. Di sa w vin di a vit epi pou m ka al benyen, tande, ou pale twòp. Kèt kot raketè sa ap soti li pa janm rive sou mwen. Degajé w, m ale. Bon cheri, antoulèka, sa m vin di w la, mwen vin remèt ou kè m cheri. Li vin remèt mwen kè l. Cheri, se yon dènyè desizyon ke mwen pran. Sa e sa kè w la? Cheri, se li m pot pou ou cheri, se li m ka ofri w. E sa kè w? Cheri, sa plis ke kè m. Monchè, ou konn sa k genyen, al avè l tande, al avè l. Ale, fè zèl, fè zèl, fè zèl, wi, fè zèl, fè zèl, fè zèl, ale. Enpav. Non, solèy byen cho, moun nan vin annuiye w, vin pase w. Kounye a ti flè sa l pote a la, li panse sa ka fè m bliye tout tenten sa l fè, tout stupid sa l fè a, tout bagay sa l fè a la. Moun nan vin gate sanm monchè. E konsa yo ye wi. Lè yo gon moun nan men yo, yo pap pran swen moun nan, yo pap bay moun nan tout valè l merite non. Kou moun nan vire l ale, lè a yo vin fè ti je yo chèch, mache a yon ti flè, oh l pot kè l. Si m poko janm seri, m poko janm ri konsa. Moun nan pote yon ti flè, l di l pot kè l vini. Vin gate sanm la. Bon bagay nan men w la a apa. Fè rapid, fè rapid, m pa ka rete, m prese m ale. Ah bon ok ok, mèsi anpil wi baz. M pap rete non papa, dile rapid vit fèt m ale wi baz. Ok, respè wi tchou. Ha! Kounya m pral gen kontwòl zòn nan. Kounya la, zòn nan anba kontwòl mwen. Avèk sa, kounya e tòlbòy li ye nan zòn nan. Ya. Bonswa madmwazèl, kòman w ye? Bonswa pè a, kòman w ye? Pa pi mal non. Monchè, chita non. Sa k pase menm, kòman w ye? M wè figi w tris anpil wi. Monchè madmwazèl, m ka di w e ou menm ki gen sitirans la lakay ou, ki pèmèt Ketlove ret lakay ou toujou. Non, m pa renmen lè w di sa, paske nan jan m te wè Ketlove te ye nan lari a, m pa t ka kite l nan lari a paske se fanm parèy mwen li ye. Paske li esplike m ke ou fè l yon pakèt de seri de bagay, se poutèt sa m vin kote w jodi a, pou w ka esplike m sa w fè l yo, èske sa l di m ou fè l yo, èske se vre? Bay. Monchè, m pa kache de di w matmwazèl, mwen m pa fè Ketlove anyen non. M vini m jwenn li avèk 2 valiz la, li di m se chwa m fè yon chwa la, pou m pran youn pou m ale oubyen li menm li pran youn. Lè m di l m p ap fè yon pa, li pase men li ranmase valiz li l ale wi. Ebyen ou pa fè l anyen, jan l ap esplike m yon pakèt de seri de bagay, di ke ou pran fanm sou li, bay sa o, li kenbe w a fi. M pa kwè sa o se tripotay. E pa vre non matmwazèl. Mwen menm m pa janm konn nan sèk pyès fi non sèl Ketlove m gen pou tout lavi m wi. Paske ou fè l yon bagay ki grav, paske tout sa m di l, m konvenk li pou l vini bò isit la pou l vin jwenn ou, l di m non l p ap vini. E pa vre, se yon moun ki ba l tripotay la. Mwen menm, li pa t menm gentan rakonte m ki moun ki ba l tripotay la, kisa yo di l. Senpleman m konnen gen yon nèg la nan fwaye a, misye se sèl dife sèlman l ap mete. Non, ou konn tann yon bagay tou, paske yo konn di lafimen pa konn soti san dife, paske si l vin tande koze sa yo, epi yo pot prèv ba li ankò, li, l ap oblije pran, se fi l ye. Enben oke matmwazèl. Byen, m ale. Enben, n a yon lòt lè ankò. Yon lòt fwa. Oke. Dakò. Te pran kòmansman desanm ak trifòs. Ak God la m te pran finisman ak tout fòs pou m te antre nan kòmansman ane a ak tristès. Nan finisman ane a kriz kolera met pye ak vitès. Nou andire pwoblèm plis pase zoranj ki gen zès. Fòk nou rele Kris vit pou n pa tonbe ak feblès. Li lè li tan pou gouvènman pran chay nou an fòs. Se pa chita gade m nan zye pou n mezire m tankou glòs.